Kala, m cho, men kò m ap pran dife, men kò m ap pran dife Kala, m cho, bon m rad mwen yo, bon m rad mwen yo pou m ale, men Asefi ap tann mwen deyò a, men Asefi ap tann mwen yo deyò a Kala m p ap ka rete ankò, m cho, m cho. Sa k ap pase w la Joel? Rete, sa w gen Joel? Men Asefi ap tann mwen deyò a Kala, bon m ale Kala, m fout di w bon m rad mwen yo Kala, a fout bon m rad mwen yo Kala m cho, men Asefi ap tann mwen deyò a, bon m ale Kala, m cho, men kò m ap pran dife Kala. Epa Joel disparèt? Joel! Joel! Joel wi! Woy! Men Joel disparèt Jezi! Sa m pral fè nan Pòtoprens? Kisa m pral di fanmi Joel yo? Men Joel disparèt wi Letènèl! Woy! Woy! Fefe, se la m ap mete w wi sista. M p ap ka al mete w pi lwen non. Ey, Sese, lè fini tou, demen si Bondye vle pa bliye mache a liv la pou mwen tande. Manmi m ap mande m liv la tande Sese. Epitou Sese, lè w rive lakay ou fò w etidye tande. Paske ane a fòk nou fè bèl mwayèn tande Sese. Fòk nou pase nan klas la wi Sese oke. Sa w ap di konsa Bèlin, pou m pa ta etidye? Si m pa etidye, konnen m rayi tèt mwen Bèlin. M pa gen manman k ap ban mwen, m pa gen papa k ap ban mwen. Se sèl parenn mwen k ap goumen avè m. Epi pou m pa ta etidye, enben m rayi tèt mwen pitit. Enben ale non sista, demen si Dye vle. Ey Bèlin, demen si Bondye vle m p ap gen kòb non sista. M ap pote ji, ou menm pote pate tande. Ou tande sista? Ebyen oke sista, m ap fè sa tande. Sese, ou fè m renmen w anpil antanke zanmi m. Se sèl ou m bezwen pou zanmi m. M pa bezwen lòt moun ankò. Paske mwen enterese a lekòl. Sese, nan moman an, depi paran w se ti moso edikasyon l ka ofri w, se pi gwo bagay li te ka fè pou ou wi Sese. Gen timoun ki ta renmen al lekòl, yo pa jwenn chans lan non Sese. Yo pa jwenn yon moun ki pou peye lekòl la pou yo non Sese. Ou fè m renmen w anpil Sese. Ou toujou enterese a lekòl. Ou toujou rive lekòl la alè. Ou pa janm an reta Sese. M renmen w anpil poutèt sa. Mwen menm tou wi Bèlin, m renmen w anpil antanke zanmi m wi. Se sèl ou m genyen kòm zanmi wi Bèlin. Bon Kala, sa k ap pase konsa? Kisa m ap tande konsa? An, m pèdi vye frè m nan vre Kala? M pèdi Joel vre? Yon sèl vye frè a m gen, m pèdi l vre Kala? M pèdi l vre Kala? Yon sèl vye frè a m genyen Kala? Ou di konsa ou annik rete wè l disparèt ou pa wè l? M pèdi l vre Kala? M pèdi Joel vre Kala? Yo tande a konpè Jak. Yè pandan m chita nan salon an, Joel parèt sou mwen, tou swe, tou bouke. L ap plede di m Kala li cho, li cho. L ap di m men Asefi ap tann li deyò a. L ap plede di m men Asefi ap tann li deyò a. Se pa lòt moun ki pran Joel, konpè Jak. Se Asefi ki pran Joel. M te pale Joel, konpè Jak. M pale Joel twòp, konpè Jak. Sa k touye m nan, Joel disparèt kite tout rad sou li. Men tout rad ki te sou Joel yo anndan an, konpè Jak. M pa ka sipòte ankò, konpè Jak. An, Kala. Ou konn moun ki fè frè m nan disparèt la? Ou konn moun ki fè Joel disparèt la, Kala? Se pa yon moun ki fè Joel disparèt la non, konpè Jak. Se pa yon moun ki fè Joel disparèt la non, konpè Jak. Se zonbi Asefi ki vin pran Joel wi. Se zonbi Asefi ki vin chache Joel wi, konpè Jak. Kisa w ap repete konsa, Kala? Tèt ou cho? Zonbi Asefi ki vin pran Joel? M pa konprann, Kala, fè m konprann. Kòman sa? Kòman se zonbi Asefi ki vin pran Joel la? Joel te annafè? Jan w tande a konpè Jak. Nou te gen yon tifi ansanm avèk nou la ki rele Asefi. Se mwen menm ki t al chache l andeyò. Joel pa wè ni de ni twa, l al fè kadejak sou tifi a. Li pèdi tifi a. Li ansent tifi a met dèyè l. Manman tifi a tout papa l te vin chache l. Lè tifi a rive andeyò, se nan bouch moun m ap tande Asefi akouche. Li mouri nan sezaryèn. Joel te pè pou ni manman tifi a, ni papa tifi a pa t tire revanj. Li voye touye ni manman tifi a, ni papa tifi a. Enben se Asefi ki nan mouda Joel la, konpè Jak. Se Asefi ki vin dèyè Joel la, konpè Jak. Se menm zonbi sa a. M te pale Joel. O, Kala! Jan w esplike m nan, si se konsa Joel disparèt, li byen disparèt. Si se nan kondisyon sa a Joel disparèt, kè m pa fè m mal pou li ankò. Paske Joel mechan si Joel fè yon bagay konsa. Ebyen Kala, si tifi a mouri nan sezaryèn, ou di l te gentan akouche. E timoun nan menm? Nou pa pran nouvèl timoun nan? Timoun nan la wi konpè Jak. Yon bèl ti pitit fi. Li rele Sefanm. Se Okap l ap viv. Nan men yon mesye ki rele Manyòk Dous. Depi piti l nan men mesye a. M tande se li k parenn li. Ebyen Kala, si Joel mouri, Sefanm se pitit Joel li ye. Li se san m. M pa ka kite l ap pase mizè. Nenpòt kote l ye a, fò m al chèche l. Paske li deja san m. Kòm ou di se Okap li ye, m pral mennen ankèt pou m konn kote l ye a dirèk. M pral fè yon ti chita pale a fanmi an pou n konn kisa n ap fè. Paske fò m rekipere Sefanm. M pa ka kite l ap pase mizè. Deja s on tifi l ye. Ebyen Kala, bon m ale non. M pral chita pale a fanmi an pou nou konn kisa n ap fè. Paske fò m rekipere Sefanm. Fò m jwenn ti pitit Joel la. Fèy m te pote pou ou yo, fò w bouyi yo pou koule tèt ou wi. Epi bwè ladan l tou lè w fin koule tèt ou. Pa tèlman fatige kò w oke Kala. M ale, demen si Bondye vle m a vin wè w. Bonswa parenn. Bonswa Sese. Kòman w pase jounen an pitit mwen? Ou te byen konpoze? Wi parenn, m byen konpoze wi parenn. Bwavo pitit mwen. Felisitasyon tande Sese. Ebyen antre non Sese, m ap vini tande. M te gon ti mayi m te fè kite pou ou, m pral achte on zaboka anba a nan men ti Mafi pou w ka manje ti mayi a tande. M ap vini kounya tande Sese. Ebyen oke parenn, pa rete non parenn. Mon konpè, pou Joel rete l disparèt konsa nan zòn nan? Bon kisa n ap fè mon konpè? Kisa nou deside fè menm? Èske nou p ap met pye nou nan dlo? Afè bagay y ap di se zonbi ki vin chache Joel la mon konpè, m pa kwè non mon konpè. M pa kwè nan bagay sa a non monkonpè. Moun nan zòn nan, yo rayi Joel wi. Yo rayi Kala, yo rayi Joel wi. Joel gen arisman nan zòn nan wi monkonpè. Afè bagay y ap di se zonbi a mwen menm m pa kwè non. Fòk nou met pye nou nan dlo wi monkonpè. Makomè, sa w pa konnen pi gran pase w tande. Joel disparèt, li byen disparèt, oke. Nan lavi, depi w plante mal, w ap rekòlte mal. Lanfè a se sou tè a li ye makomè. Tout sa w fè sou tè a, se sou tè a w ap peye l. Mwen byen regrèt mwen pèdi Joel antanke frè m. Men nan kondisyon l mouri an makomè, li byen mouri. Sa ap rete yon egzanp pou tout moun k ap swiv sèn sa. Makomè, m p ap twò rete non. M gen yon bagay m pral regle, n a gentan pale tande makomè. Monkonpè, bagay Joel sa bay tèt fè mal nan zòn nan. Pa gon moun nan zòn nan ki p ap plenyen de sa. Bon monkonpè, e timoun nan menm? Nou pa janm pran nouvèl li ditou? Timoun nan la wi makomè. Timoun nan gentan gwo demwazèl wi. Li rele se fanm. Se Okap l ap viv a parenn li. Ou konnen Joel mouri, timoun nan gentan sann nou, nou pa ka kite sann nou gaspiye. Nenpòt jan fò m al chache l. Se dèyè l m prale Okap la. O, monkonpè, ou pral chache timoun nan? Gade monkonpè, ou wè bagay sa? M pral gen lanmò dèyè l pi rèd. Kijan w ap fè met pye w nan zòn sa pou w al chache timoun nan? Pandansetan, tout moun nan zòn nan file manchèt yo, y ap tann Jorèl, y ap tann Kala. Tout fanmi Jorèl gentan mawon zòn nan. Tout fanmi Kala gentan mawon zòn nan. Kounya pou di m ou pral Okap, ou pral chache timoun lan. Ka gen lanmò dèyè bagay sa ankò tande monkonpè. Ka gen lanmò dèyè l ankò tande monkonpè. Ha ha! Se ou menm ki rele Jorèl la? Se ou menm k ap bay pwoblèm konsa? Gason m, byenveni nan vilaj lanfè. Ou pral peye tout sa ou te fè. Asefi! Wi, mèt 100 pitye! Mennen misye bay mèt bawon. Sa se ti pwoblèm pa bawon. Ee gason Jorèl! Yo pote m plent plizyè fwa pou ou deja. Ou gen lontan depi w ap vyole pitit moun. Ou mechan anpil antanke granmoun. Tout sa w fè yo, se la ou pral peye yo. Asefi! Wi mèt bawon. Bat misye ban mwen. Otan asefi! Mennen l bay rèn Elizabèt. Lè yon gason vin isit la pou jan de dosye sa yo, se rèn Elizabèt ki pou jije l. Mennen misye bay rèn Elizabèt asefi.